Bonjou, bonswa guys, depandaman de lè nou pral gade videyo sa, n ap di w byenvni sou chanèl sa ki se Momo Info. E n ap di mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo, yon gwo kout chapo ba pou nou. E ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa ki se Momo Info, n ap di w byenvni. E n ap di w mèsi bokou. Ebyen, nouvèl videyo nou jodi a, nou pote yon nouvèl videyo pou nou jodi a ki vrèman enpòtan, ki vrèman enpòtan. E ret branche, pa ale, pa ale, pran 2 minit pou gade videyo sa, se vrèman enpòtan. E n ap pran yon ti poz e n ap tounen gade. Ok, nou de retou. Jan nou te di w la, nouvèl videyo nou jodi a, se kèk peyi ki pale kreyòl. Nou pote pou ou jodi a kèk peyi ki pale kreyòl, men alafen videyo a nou pral ba nou tande yon vòys e 5 premye moun ki fè kòmantè anba videyo sa a ki jwenn bòn repons lan ki kreyòl moun sa pale nan peyi sa yo nou pral site la e ki pataje videyo a, ebyen 5 premye moun sa yo, yo menm n ap rekonpanse yo avèk yon prim. Ok mes amours, premye peyi a nap pran, premye peyi a se la Dominique. Sipèfisi a se 751 kilomèt kare, li pale anglè, li pale kreyòl. Dezyèm peyi a ki se la Grenade, sipèfisi a 344 kilomèt kare, li pale anglè, li pale kreyòl. Twazyèm peyi a, La Gwadloup, sipèfisi a 1628 kilomèt kare, li pale fransè, li pale kreyòl. Katriyèm peyi a, Ayiti, sipèfisi a 27 750 kilomèt kare, li pale fransè, li pale kreyòl. Senkyèm peyi a, Lwizàn, sipèfisi a 235 675 kilomèt kare, li pale anglè, li pale kreyòl. Sizyèm peyi, La Matinik, sipèfisi a 1100 kilomèt kare, li pale fransè, li pale kreyòl. Setyèm peyi a, Moris, sipèfisi a 2040 kilomèt kare, li pale anglè, li pale fransè, li pale kreyòl, li pale endit, li pale oudou. Uityèm peyi a, La Reyinyon, sipèfisi a 5112 kilomèt kare, li pale fransè, li pale kreyòl. Nevyèm peyi a, Sent Lisi, sipèfisi a 616 kilomèt kare, li pale anglè, li pale kreyòl. Dizyèm, Sen Toma, sipèfisi a 83 kilomèt kare, li pale anglè, li pale kreyòl. Onzyèm peyi a, Sechèl, sipèfisi a 410 kilomèt kare, li pale anglè, li pale fransè, li pale kreyòl. Douzyèm peyi a pou fini, La Trinidad. Sipèfisi a 5128 kilomèt kare, li pale anglè, li pale kreyòl. Ebyen nan yon pwochèn videyo e n ap pote pou nou peyi sa yo ki kreyòl. Paske chak kreyòl sa yo menm. Ebyen n ap di ou menm ki poko abòne, abòne pou ka jwenn rès videyo ke n ap poste a chak fwa nou poste yo. E n ap di w mèsi ou menm ki t ap swiv nou, ki t ap tande nou. Ebyen jan nou te di w la, alafen videyo a nou ta pral ba w yon voice. Ebyen pou nou di egzakteman voice sa a, moun sa k ap pale kreyòl la, nan 12 peyi sa yo nou sot site a, ki kreyòl moun sa li. Bonjou Maude, kòman w ye? Kòman bagay ye? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay byen? Tout bagay anfòm? Tout bagay ka mache byen? Ki mannyè bagay ye? Ki mannyè aktivite w yo ye? Ki mannyè tout moun ye? Bagay, aktivite w, twavay ou, Tout bagay nòmal, byen? Ok. Bye. Ok mes amours, kounye a la m ap tann kòmantè nou, m ap tann pataj yo pou nou bay kado ke n ap bay yo. E n ap di tout moun mèsi ki pral pataje, ki pral abòne e ou menm ki t ap tande tou. E nou di tout moun mèsi e ou menm ki ta vle nou salye w nan yon pwochèn videyo, jis kite non w, kite yon kòmantè, kite kote w ap viv pou nou kapab salye w, pou nou kapab kite yon salitasyon pou ou menm. E n ap di w abyento pou yon lòt videyo. Tchaw!